mesye m yo? Ah, m pa konprann. Sa w ye menm? Oh, men men cheri, ou pa ka di m kisa m ye pou ou. Ou gentan konnen e mennaj mwen, e pa vre? Men, si w vin la ou jwenn mwen ak bib mwen nan men m, ou pa vle, ou pa ka vle kounye a la pou se bo w ap vin bo m bò lari a konsa. La m ak bib la nan men m nan. Lè yon moun ap pase la, m ap, lè pou li wè m chita la, e bo m ap bo avè w bib nan men m. Lè m al preche levanjil, kisa, pou kisa l pral pran m? Men e mennaj ou m ye, cheri. Ah, men fò m respekte lalwa labib. Lwa bib la pase a, fò m respekte l. Selon labib m ap viv, cheri. M konnen fò m rive nan jan de bagay sa yo ansanm avè w. Enben ou genlè pa wè ak ki moun ou renmen la. Ou pa wè? Byen gade l pou wè. Ou pa wè? Ou pap ka renmen ak moun li menm non, ou pa wè. Men, tande, ou pa bezwen rive jiske la, tande. Ou gentan konnen sèvitè Bondye m ye, pa vre? Gen seri de bagay m pa ka antre ladan yo konsa konsa. Men fò w pran kè, m gentan konnen fò m rive la ansanm avè w. M gentan konnen fò m rive nan bo ansanm avè w, fò m di fò m dat ansanm avè w. Men ou pa ka vle kounye a la pou bò lari a la yon bib nan men m. M ap fè yon rechèch pou ou gentan vin sou bò w vini. Ou te konnen e pastè w ye, epi a timoun 2000 te vini. Pa t konnen se pastè w te ye. Epi m vin ak tout nen flanbe m la pou m pran yon bagay, nèg la ap vin di m oh l sesi l sela. Sa, kounye a, kounye a ou vin la, ou vin la, ou vin jwenn men la, m ap fè yon rechèch nan Bib la la, ou kounye a ou sot, a ki zòd ou vini? Ak tout nè m. A, ou vin a nè kounye a la, mwen menm, mande m sa k nè m pa konnen. Poutèt Labib di w lè w marye ou sipoze fè bagay sa. Men w ap oblije chache yon kote. Si lè w rive w ap benyen, w ap benyen pou nè a soti, pou chalè a soti, w ap vide dlo sou tèt ou pou chalè a soti, yon fason pou ka tanpere w pou tann lè nou marye. Oh! Enhen! Timoun 2000, ou genlè pa wè. Byen gade m, byen gade m. Ou pa wè? Ou pa wè kiyès ki la? Non. Ou genlè pa wè. Byen fikse pou mwen. Ou pa sipoze ap vin souke dèyè w la sou mwen konsa. W ap domine m. Men mennaj mwen w ye. Mennaj mwen w ye, cheri. Men gen tan, cheri, gen tan. Pa fache, gen tan pou sa. Ki tan ankò la? Lè nou marye. Menm bo m pa ka bo w? Kòman sa? Kòman w konprann bagay sa? Menm bo, yon ti bo m pa ka fè pou ou cheri. Oh non, m pap dakò bagay sa. Se pou sa w pap ka, nou pap ka ansanm non. M gentan wè bagay la pap ka mache. Paske w pa t renmen m. Mwen m renmen moun k ap byen, wouch, anfen m renmen moun k ap met m anba kou m, k ap devan m, k ap byen mete, wouch. E mwen k pou ta eksplike w jan m ta renmen ou mete m la, ou menm mwen on bib. Hey, kote m pran la? Sa vle di, e moun men anba kou w bezwen, moun k ap trangle w? Wi, wi. E sa w bezwen? M bezwen moun k ap trangle m. Anben cheri, w ap oblije, lè w rive, ale. Ou wè mwen m ba w konsèy. M ba w konsèy. Ou konnen m toujou renmen w. Ou mèt ale, lè w rive benyen. Vide dlo sou tèt ou pou nè taye w la ka ale.